Mwen gen 6 an depi m kite Ayiti, mwen antre Sendomeng. Ebyen, men jodi vandredi sen an la, manman m rele m, se kriye l ap kriye san rete. Li dekonpoze 3 fwa. Lè m di anmen, fè manman m vini e pou m ka pale avè l. Oke, li revini. Yo pase ti dlo nan figi l, bagay nòmal. Ebyen kounya la, lè m ap pale a manman m, m di manman m, kisa w genyen w ap kriye konsa jiskaske ou dekonpoze? Li di, an, Ti Sam pitit mwen, ou gen kè ou mande m kisa m genyen? Ou gen kè w mande kisa m genyen Ti Sam? Konbyen ane depi m gen ou pa janm rele m, ou pa janm pale avè m? Di m non. M di, an, man, se pou sa w ap kriye a la man. Poutèt m pa janm rele w, men m gen sizan, m pa janm voye yon goud pou li, ni m pa rele l pou m salye l. Ebyen, pou jan Ayiti ap dewoule la, nan sizan, m gen 4 timoun. 4 timoun sa yo, lè konsa la, si m t Ayiti, se sou kont manman m toule 4 timoun sa yo t ap ye, plis mwen menm avèk madanm mwen, fè 6. Olye pou manman m moute nan yon dezè pou l al preche, se kriye l ap kriye. Kounye a la, pou gwòsè mirak sa a Bondye fè nan lavi manman m, se kriye l ap kriye olye pou l moute nan yon dezè pou l al preche.